M vin deklare sou lavi w ke mwa k ap vini, li pa ka yon malediksyon pou ou, men ke li yon benediksyon. Ey, tande sa m di w la byen. Mwa out k ap vini, k ap antre la, mwen deklare o non de Jezi, li pa ka yon malediksyon pou ou, men se pou l yon benediksyon. Si w kwè sa, deklare o non de Jezi ke l yon benediksyon pou mwen. Si w kwè sa, deklare o non de Jezi ke l yon benediksyon pou mwen. Ou konn sa k fè m di w sa? Se paske mwa k ap vini, alelouya, mwa ke w pase a, ou te ka tyèd espirityèlman, men mwa k ap vini, m deklare se pou yon flanm. M deklare sou lavi w, mwa, alelouya, nan mwa sa w ye a, onksyon w te ka a 10 pousan, men m deklare o non de Jezi, mwa k ap vini se pou onksyon, alelouya, a 20, 30, 40, 50 pousan. Alelouya, mwen deklare sou lavi w, si mwa sa ke w ye a, alelouya, ou pa t ka priye, ou pa t gen vi de priyè, m deklare mwa k ap vini se pou vi de priyè chita lakay ou kòm yon benediksyon. M deklare sou lavi w o non de Jezi, alelouya, sa ke w pase nan mwa sa, depi se volonte Bondye, mwa k ap vini ke w pa ka rete konsa. Alelouya. Ou pral konprann sa m ap di a, atravè de la parole de Dieu. Mwen deklare sou lavi w, alelouya, maladi ke w genyen nan mwa sa a, mwen deklare o non de Jezi, mwa k ap vini, alelouya, se pou w resevwa onksyon de gerizon pou libere tèt ou, o non de Jezi. Ou pral wè sa atravè limyè de la parole de Dieu. Mwen deklare sou lavi w, alelouya, si ke, alelouya, ou te gen pwoblèm, alelouya, pou travay, pou manje, pou, alelouya, pwoblèm ekonomik nan mwa sa, nan tan ki sot pase yo, men m deklare, nan mwa e ane k ap vini, alelouya, li pa ka rete konsa. Se pou bagay yo chanje. Si w kwè sa, deklare o non de Jezi ke l chanje. N ap li pawòl Bondye nan Levitik, chapitre 25, le verset 21. N ap li dans le nom de Jésus. Li di, Je vous accorderai, je vous accorderai ma bénédiction la sixième année, et elle donnera des produits pour 3 ans. Li di, l ap ba l benediksyon. Tande byen, wi. L ap ba l benediksyon. L ap akòde a pèp la benediksyon. Sizyèm ane k ap vini. E benediksyon sa l ap la jiska lòt rekòlt. Sa se yon benediksyon ke w dwe resevwa lakay ou. Di m deklare l sou lavi m. Rekòlt ke m ap jwenn nan, alelouya, rekòlt ke m pral jwenn nan mwa out la, k ap rantre la, ke rekòlt sa, li rete sou lavi m jiskaske Kris retounen. Di, alelouya, di o non de Jezi, tout benediksyon ke m pral resevwa nan mwa out sa, m pa teni kont, di sa, di m pa teni kont de sa m resevwa deja. Men m pral, alelouya, men m pral poze sele sou tout sa ke, alelouya, ke m pral resevwa nan mwa out la, e ni sa ke m te gen deja. Ah! Pou ènmi an pa panse, alelouya, ou meprize sa w te gen deja. Ni sa ke w te gen deja, ni sa ke ou pral resevwa nan mwa out la, ke yo anpile ansanm, ke w poze sele sou li. Non sèlman pou yo la, pou fonksyone nan mwa out la, ni nan tan k ap vini toujou. Ki benediksyon l ye? M deklare ke ke l benediksyon espirityèl, ke l benediksyon ekonomik, ke l benediksyon, alelouya, materyèl. Mwen deklare, non sèlman li la nan moman ke ou resevwa l la, e nan moman ke ou pral resevwa l la, e ke l, alelouya, ke l rete nan lavi w dirab pou tout tan gen tan, o non de Jezi. Tande, tande, yon lòt vèsè, ki sa l di? Nan Aje chapitre 2, vèsè 19. Avan, n ap pran Jenèz 49, vèsè 25. Jenèz 49, vèsè 25. Ki sa l di? Jenèz 49, vèsè 25. Jenèz 49, vèsè 25. N ap li dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ann ale. Jenèz 49, vèsè 25. Ki sa l di? Li di, C'est l'œuvre du Dieu de ton père qui t'aidera, c'est l'œuvre du Tout-Puissant qui te bénira. Se zèv Bondye Abraram yo, Bondye Jakòb, Bondye Chadrak, Mechak, Abednego a, Bondye Eli a, Bondye Izarak la, se zèv li. Alelouya, k ap ede w nan tout difikilte, nan tout pwoblèm, nan tout, alelouya, sa ke w ap pase nan lavi, nan tout pwoblèm ekonomik ou a, nan pwoblèm espirityèl ou a, se li k ap ede w. E kisa l di ankò? C'est l'œuvre du Tout-Puissant qui te bénira. Se zèv, lè di Tout-Puissant, ki vle di l vle fè w santi Bondye k san parèy la. Se Bondye k san parèy la k ap ede w, k ap beni w. Se Bondye k san parèy la k ap beni w, k ap beni w finansyèman, k ap beni w ekonomikman, pou m byen di w, k ap beni w, alelouya, materyèlman e k ap beni w espirityèlman. Kòman w beni espirityèlman? Ou beni espirityèlman pandan w pa t konn pale an dotre lang, Bondye fè w pale an dotre lang. Pandan w pa t ka geri malad, Bondye fè w ba w don pou geri malad. Alelouya. W ap beni totalman. W ap beni pandan ke ou pa t gen don, ou pa t gen talan pou te adore, men Bondye ba w talan. Ou beni espirityèlman pandan, alelouya, ènmi an pa ka fè w nenpòt bagay. Ou beni espirityèlman pandan onksyon Bondye ap debòde nan lavi w. Ou beni espirityèlman pandan w te konn preche san onksyon, men kounye a lè w ap preche, ou preche avèk onksyon. Ou beni espirityèlman pandan ke pawòl ou gen plis gou, pawòl ou gen plis vigè, pawòl ou gen plis gras. Ou beni espirityèlman. E ou beni finansyèman. E ou beni tou ekonomik, ou, e pa ekonomik non, non, e pa ekonomikman non, ou beni materyèlman. Menm jan Abraram te gen anpil bagay, Jòb te gen anpil bagay sou latè. Li di lajan, lò apatyen avèk Dye. Ou ka beni ekonomikman. Oubyen m ka di finansyèman. E menm jan tou, Bondye se yon Bondye ki san parèy, l ap beni w espirityèlman. Kisa vèsè a di ankò? Li di konsa, Alelouya. Li di ankò, Des bénédictions des cieux en haut. Ah! Bondye ap beni w espirityèlman, des bénédictions en haut. Kisa ankò? Des bénédictions des eaux en bas. Benediksyon ke ou menm ou pa ta janm panse. Menm Bondye ap beni w sou latè tou. E di, des bénédictions des mamelles et du sein maternel. Bondye ap beni w atravè manman w, atravè fanmi w tou. M deklare sou lavi w, menm ke tout moun pa ta beni, men ke ou menm ou resevwa favè sa a. M deklare sou lavi w, ke ou resevwa dimansyon pou jere benediksyon sa a. M deklare sou lavi w, menm ke ou wè mwa sa a, li te li te fletri pou ou, men ke mwa k ap vini, li yon sous de benediksyon pou ou, li yon sous de gras, li yon abondans pou ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt. E si w kwè sa, di avè m glwa. Si w kwè sa, di avè m glwa. Si w kwè sa, di avè m ke m beni o non de Jezi. Di si w kwè sa, di m resevwa l o non de Jezi. Si w kwè sa, di amèn, m resevwa l o non de Jezi. Ann li yon lòt vèsè. Jòb 42, non, Aje 2 vèsè 19. Aje 2 vèsè 19. Kisa l di? N ap li l dan le non de Jezi. Li di, Aje 2, vèsè 19. Li di, Alelouya, li di, Glwa a Jezi. Amèn, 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 amèn. M deklare sou lavi w ke gras Bondye kouvri w. M deklare sou lavi w ke Bondye, alelouya, ke favè Bondye kouvri w. M deklare sou lavi w ke favè Bondye antoure w. O non de Jezi. Si w kwè sa, di m, m resevwa l dan le non de Jezi. Aje 2, vèsè 19. N ap li l dan le non de Jezi Kris. Y avait-il encore de la semence dans les greniers? Même la vigne, le figuier, le grenadier et l'olivier n'ont rien rapporté. Maintenant, tande, se yon kesyon Aje te poze. Men kounya la, ou pral reponn pou di. Ou pral reponn pou di. Nan lavi w. Wi genyen. Wi, mwen pote, m ap pote fwi. Wi, pitit m ap pote fwi. Wi, madanm m ap pote fwi. Wi, moun bò kote m ap pote fwi. Wi, m ap pote fwi espirityèl. Wi, m ap pote fwi, fwi e finansyèman. Wi, m ap pote fwi, alelouya, dans les choses terrestres e m ap pote fwi dans les choses célestes au nom de Jésus. Si w kwè sa, di glwa. Alelouya. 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 Li avè m Jòb 42 vèsè 12. Ou pral wè repons ke ou dwe bay plis toujou. Mwen fè videyo sa avèk anpil, avèk plizyè vèsè. Se yon fason pou ka gen plis fòs, plis konviksyon, pou kwè totalman nan sa k ap di yo. Yon fason pou lavi w ka beni, pou lavi w ka anbeli, epi non sèlman lavi w ap anbeli, e tou, konsa tou, w ap gen plis fòs ak konviksyon, detèminasyon nan difikilte ke w ye a. E konsa tou, nan tout sa w ap travèse, espirityèlman, ou va grandi dans le nom de Jésus. Jòb, chapitre 42, vèsè 12. Jòb 42, vèsè 12. Jòb 42, vèsè 12. N ap li l dans le nom de Jésus-Christ. Tande byen wi. Talè a m te pale avè w. Mwen di w ke mwa k ap vini, li dwe benefik pou ou. Ou dwe deklare sou lavi w, mwa out k ap vini an, tout sa ki pa t pozitif nan lavi w, m deklare ke l pozitif. E non sèlman l ap pozitif nan mwa out e jiskaske Kris va retounen. O non de Jezi. E m deklare ankò, tout sa k pa t ko fèt nan lavi w, ke l fèt o non de Jezi. Tout sa k te retade nan lavi w, ke l kontinye. Tout sa k te stope nan lavi w, ke l kontinye. M deklare, vi espirityèl ke w te genyen nan mwa sa a, nan mwa out, ke se pou l an flanm o non de Jezi. Ke onksyon w ogmante, ke gras ou ogmante, ke pwisans ou ogmante o non de Jezi. Ke pwisans Bondye ogmante nan lavi w, pouvwa Bondye ogmante nan lavi w o non de Jezi. Alelouya, ke l ogmante o non de Jezi. Ke tout sa w ap travèse nan mwa out la, se pou tout bagay fèt dans le nom de Jésus. Si w kwè l, di m resevwa l dans le nom de Jésus. Depi se volonte Bondye, l ap fèt o non de Jezi. Ann ale. Nan Jòb 42, vèsè 12, li di konsa, Pandan sè dènye ane, pendant ces dernières années, Job reçut de l'Éternel plus de bénédictions qu'il n'en avait reçu dans les premières. Han. Pandan dènye ane sa a, Jòb, pandan dènye ane a, pandan dènye ane a, Jòb resevwa plis benediksyon ke ane ki te pase yo. M deklare sou lavi w ke nan fen ane sa, ke ou resevwa plis benediksyon ke tout ane k pase yo, o non de Jezi Kris de Nazarèt. E l di ankò, Il posseda 14 000 brebis, 6000 chameaux.